fraz la. Où ta maison est-elle située? Wi. Kontinye, kontinye. Au numéro 10 de la rue. De la rue? Repran de fraz sa yo pou mwen ankò. Saint-Honoré. Qu'elle est brique ou en béton? Sa nou wè a li pou n di. Elle est en bois, voyons. Egzakteman. De quelle couleur est la façade? Non, ban mwen manti la, wi. Elle est bleue comme chez Alcibiade. E ti pwen sa k fè tankou yon grenn klou a nou va di a? Il y a des rosiers au balcon. Se konsa m konn pwen sa a rele wi. Comme chez Gaston. Bon, oke, bon. E, jiska prezan, m wè nou byen etidye vre, nou konn leson an. Demen si Dye vle, lè n pral lekòl la, m ap refè nou resisite, m ap refè nou resisite leson an. Se konsa w pran yo sou blòf, wi. Ou gen konn ti k ap fè limena bon. Mwen se konsa m pran yo, m pa konn anyen. Men de je m kale, sa w wè a li pou li. M tchwe yo nan fim nan, yo konnen m konn li la, m pa konn anyen. Je pete klere m la. Si m di A, bèt ki pran m, m pa konn anyen. Menm fè yo resite l ban mwen. Sa yo wè a, depi yo di tenten m konnen. Paske m wè yo mamòte, m fè yo di sa yo wè a. Bon, timoun, lòtrejou m gen yon kliyan ki fin mete m nan kont a madanm mwen nèt. Sa k pase? Li ban m de rapèl, li ban m de rapèl SMS. Men ou konnen je m pa fin bon, dèfwa m pa wè chif sa yo, m pa ka wè chif sa yo. N ap lize sa yo pou mwen, pou m pa, m gon moun te gon planifikasyon avè l pou m konnen. Si se li menm? Wi, pou m konn si se li menm. Gade pou n wè. Ou te gen yon kliyan? Wi, yon kliyan. W al di manman w sa, m konn bouch ou mache. W al di manman w sa, yon kliyan m genyen. Digicel. E ba anba l. Mennaj pa m, mennaj pa m sa ye. Ba anba l la wi. Wi, wi. Se sinyati l, wi, sinyati l. Ou pa ko di sa. Sa m pa ko di a. Sa. 03 21 2021. Sa e nimewo telefòn li an. 6 è 20 PM. Wi. Chè kliyan, Men. balans Men pwoblèm nan. entènèt ou ap ekspire. Men, si madanm mwen jwenn mo sa, l mouri nèt. Bon, li te gentan konn se kliyan m ye. Sa l vle di, sa l voye mo kliyan an ban mwen menm nan. De fwa 1 megabay gratis. Telechaje l sou lyen an. Http BT. M pa nan achte anyen, m pa nan achte anyen, m te pran nan ba l kòb, m pa nan achte anyen. Men ni wi, se pwoblèm sa y ap kraze fwaye moun nan. M te gentan konn se yon kliyan. Mennaj mwen li ye, nou renmen lontan, men ti mennaj mwen li ye. Men li konnen pa li k vrèman madanm mwen se yon kliyan li ye pou mwen. Kounye a sa l te bezwen ekri m nan di m kliyan fè. Depi w di sa moun nan li menm li pa egare, kit li pa t gen je, depi li wè kliyan. Epi a minwi wi l ekri w, a minwi. A minwi. A minwi, lè sa m ap dòmi, depi afè kliyan m ye. M kwè kou kliyan lè w wè m demen maten. E m te gentan pale avè l, m te wè l wi, m di l demen wi. Mezanmi! M di l demen wi. Kimberly, li gentan renmen a Digicel wi. Renmen a Digicel sou manman m la. Yo di m Digicel se yon bèl fanm. Wi, yon bèl timoun, bèl timoun. Li wouj oubyen l nwa? On moun wouj li ye. Yon papa w tonbe nan Digicel. W ap kaka, ou pa pran non. Digicel ap manje tout kòb ou nèt. Li fè m sa vre wi. Li manje kòb ou? Woy, plizyè fwa m ba l kòb m gen randevou avè l m pa janm wè l. Li fè m sa vre wi. Bon, jan n fè konnen. Li manje lajan. Li fè m sa, oh. Kounye a kite manman m la. Se pa l fè m ap make, li fè m sa. Ou kite manman m la, ou tonbe nan Digicel, poutèt kisa? Men ou bezwen gen kliyan. W ap bezwen gen kliyan. Ou pa ba nou kòb pou nou manje. W ap bezwen kliyan. Fò gen kliyan. Fò gen kliyan. Fò gen kliyan. Li fè m sa vre. An gen kliyan la tou. Lè m jwenn Digicel m ap obsève l, li pa t sipoze di m kliyan, poutèt mo kliyan li di m mwen m fache wi. Ebyen si se kliyan w li ye, ou pa ka kite manman m lakay, epi tou pou w tonbe nan Digicel, se ke se kliyan w li ye, ou pa ka fache si le Non li pa t sipoze m fè, li pa t sipoze fè m sa. Li pa gen dwa ap ekri m a minwi epi kounye a l konnen m gen fanm lakay, se pa li k vrè madanm mwen, li pa t sipoze fè m sa. Digicel ki kliyan w, se Digicel k ap fini avèk tout kòb ou. M pral kite fanm nan. W ap kite l? M pral kite fanm nan, m gen yon bagay, m gen yon lòt ti fanm m ap file nan zòn nan ki rele Natcon. M ap eseye wè si m pa jwenn, m ap pran sou Natcon. E pa menm vòlè a yo ye? Pa gen youn ki bon. Men mwen m pa gen kè pou m wè m ret selibatè kòmsi e si madanm mwen pa la, fò m gen yon lòt fanm, se sa k fè m pran yon kliyan wi. Ki sa m ap banm la? Li selibatè. Bon madanm ou lè w selibatè? Papa, lè w bezwen voye kòb bay Digicel, se mwen pou bay voye l, ou tande? Apre sa m ap di manman m sa. M fè w sekrè, m ap ba ou l pou talè. M ap di manman m sa. M ap ba ou l pou talè. Pa gen istwa.